Yeah, sa se Flora, DJ One Love, DJ Liquid, Respect, Berson, respect pou nou. Benji. Yo, mèsi Bondye, m kontre avè w la rasta. Mwen menm tou m t ap chache w men. Yo, nan entènèt mwen te ye, madanm mwen rele m kounya la, li di m l ap prete mwen lòt bwa la, wè, wè, wè li. Wi, m wè ap short sou ou men. Ok, men li rele m kounya la pou m vin kote l, li di m l avèk yon zanmi l. Ok. Ou konn sa n ap fè, w ap degaje w, w al ansanm avè m la. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Yo, mèsi. Enben ok baz, pa gen pwoblèm. Hey, m sezi pitit. M ap tann ou avan yè pou n te sòti anba chanm ou. E vre, m pa t konn sa non. Wi, enben jodi a n ap tou sòti. Enben nou prale. Nou prale, tan nou chita la, m konnen m gen di m ap mennaj mwen ap vin wè m la. L ap jis wè m, nou fè yon ti pale, apre sa l ale. Tande, pa prete anpil non. Pou lè l fin pale, a l ap twò ta dja. Non, l ap vin yon ti zanmi l tou, sa w gen la, l ap vin yon ti zanmi l tou. W ap byen akonpanye w fè yon ti pale, m konn sa, e jalouzi w fè. Li pa bèl bèl men. Men li ka pase, li ka pase. Ay, bab. Non, wè, wè, wè li. Paske m di w vini konsa, vini konsa. Ooh. Vini konsa. An, m ap prezante, an, zanmi w. An, m ap prezante w Fabrice. Nou ka fè ti pale nou, ok? Vini cheri. Fabiola. Ok, m vrèman kontan. Mèsi wi. Vini, al, Fabi, M ka fè ti chita kote w la? Chita kote m lan? Wi. Li pa pou pwoblèm non. Ah, enben, dakò, mèsi. Dakò. E sa w regle menm? M la m poze w konnen. Ah, ou vrèman bèl paske depi lè m ap vini an, zanmi an kòmanse ap pale m de ou. E m twouve w se yon timoun ki vrèman bèl. Mèsi. Franchman, m wè w la, m pa wè kisa m anvi di w, tèlman m wè w bèl devan je m. Manman cheri, di m non, kòman w ye menm? Kòman w te pase jounen w? M byen, m anvi wè w. Ah, mwen menm tou manman cheri. Ou wè, m tèlman anvi wè w, m santi m di fò m wè w ankò. M konn sa. Ah, m konn sa. Ou konnen, ah, m pa ba w manti, m bèl anpil manman cheri. Ah, ou konnen, depi lè m wè w la, m santi ti kè m on ti jan, li pa ka rete, e m santi m ta di w m renmen w, m santi m ta di w tèt mwen ap pati pou ou cheri, depi lè m wè w la m santi m pèdi zèl, wi cheri, kisa w anvi di m la? M pa santi m anvi al fè, cheri, èske sa k pase la? Pale avè m non doudou, ou konnen m renmen w, m pa ka viv san ou, sa k pase la cheri? Wi doudou, oh pa kite m nan kòkòt, ou wè manyen ti kè m pou wè, ou wè jan ti kè m ap bat. Sa w gen la cheri? Men mesye a mwen vin kote m, li chita kote m nan l ap pale yon pakèt bagay. Mwen m pa konprann sa mesye sa ap di non cheri sesi sela kòd radòt. Men mesye l ap koze avè w sa w gen la e gason l ye sa l di w. E pa konsa, mòd koze konsa? Non cheri pa fè m sa. Cheri e kòman zanmi w lan ye? Zanmi w lan li? Non. Bon mwen fè. Non. Bon, jan mesye sa pale la, pale, sa m pral di a mesye sa, sa mesye sa ap di m la ki enterese m la. Mesye sa pa di m anyen ki enterese m la non. Kalm. Ban m di cheri. M pral pale avè l. Epi m ap tounen kote w. Ok? Ou pa bezwen fache. M bezwen al enterese pale ansanm avèk mesye a. Non, non, non. Al pale avè l cheri, al pale avè l, al pale avè l, al pale avè l. Al pale avè l, al pale avè l. M ap tounen la. M ap vini tande. M ap tounen la, ok papi. Sa m ap di w konsa manman, ou fache konsa. Wi se nèg sa, oh, se nèg sa jwe tèlman, ou gentan wè sa, m pa menm bezwen di w kòman l ye ankò. Ou gentan wè sa. Kounya pou ti nèg, oh, m pral, m pral mawon. Yo, yo. Ey, ban m di w, sa k pase? M wè demwazèl la vini byen fache, sa k pase menm? Monchè, ou konnen, depi lè ou prezante m fanm nan menn, m ap pale ansanm avèk fanm nan, m ap bat men pou m ka gentan plen tèt fanm nan avèk pawòl menn, pou m ka gentan konvenk li. Paske m pa ta vle fanm nan pèdi, m pa ta vle pèdi fanm nan menn. Non, bon, m kwè nan ou, m konnen kisa w di. Ou ta renmen konnen kisa m di fanm nan? Enben wi, se sa m se sa m bezwen menm. Enben, men sa m di fanm nan baz. M di fanm nan depi lè m wè l la, m santi ti kè m pa ka rete anpè, m santi depi lè m wè l la, m santi m ta peze l, m ta manyen l, m santi m pa ka viv san li, m anvi al marye avè l, tout sa, men m bezwen plen tèt fanm nan pou m ka gentan gen fanm nan menn. Sa w di la? Wi, konsa menn. Konsa? Konsa? Enben, kijan w te vle m pale menn? Monchè, Ou ta di fanm nan konsa, men ou gen kòb nan pòch ou, ann al nan yon otèl, epi poup, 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 epi ou fin ou ale, epi konsa ou, ah, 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 monchè, ah, ou fè m wont, monchè, ah. Ah, tande non men, vin pale w non men, epi kijan, enben ok, ou mèt al rele l, ou mèt al rele l, di l vini kounya la, m konn kòman m pral pale ansanm avè l kounya, paske m pa t konnen menm. Yo. Ou konnen monchè, ou konnen menn, m ap jere w menn. Enben ok, ok, pa bliye non menn. Poko, poko, jere sa m t ap di, ok, jere sa e mwen. Non, ou mèt al kote l kounya, silvouplè. Ay! M ap rele l pou ou, m ap fè l vini. Wi, rele, rele. L ap pale avè w bò kote nou an. Rele non, cheri, rele l pou mwen kontan. Yo! Mesye a deja ba l anndan. Men mwen, men. Wi, yo, mwen, m rele w la. Demwazèl la pa t vle tankou pale avè w ankò non, m rele w, m di l m ap fè w vin kote m. Ou konprann? Kounye a, pale avèk demwazèl la, ou konprann, epi pou m konprann. Ok? Ok, freo? Ok. Yeah. Cheri! E pa fòt mwen non cheri. M ap mande w eskiz wi. Ou konnen depi lè m wè w la m santi m pa ka kenbe, pipi kenbe m cheri. M santi m ta di w m renmen w. Mwen menm pou wè cheri. Èske w fè konsa cheri? Pa kite m non cheri. Cheri vini m pale w. Sasou, ou wè lè w gen nan stil grapya sa ou prale, pa gen w janm mennen m deyò ankò tande, a yon grapya w. Oh, sa m gen la? Sa m gen la cheri? E men kòman zanmi w ye konsa? Oh, kote nan ba w sa? Bon, n ap pale, n ap pale. M pa santi byen m wont. M pral pale avèk misye pou m konn kisa k pase. M ap vini. Men m ap tounen la. Ok. Oh, gad kòman li pa fè m wont. Kounya la l vin a yon zanmi l, men kounya men zanmi l la kòm yon mawozo, kounya men ti dam nan fache, epi gad l panse li p ap menm jan avè l non. M pa te kwè l pa panse li p ap menm jan avè l, fò l gentan wè stil li. Men kote nan mawozo sa gen ap mache avè l la. Kounya men ti dam nan fache la ale. Oh oh, mawozo vye mawozo lèd sa la. Yo, sa w fè la menm? Ah monchè men, men kòm m di w men m pale a fanm nan men. Mwen m di w men m pale avèk fanm nan men ou konnen men e pa fòt mwen men m santi lè m ap pale a fanm nan pipi kenbe men m santi m dous, m tande dous men m santi m alèz wi men lè m ap pale a fanm nan m wè fanm nan nève fanm nan vire do l ale men sa fè fè m mal anpil wi men. Oh, yo, ah, ou mèt tann mwen la papa, m pral pale, m pral fin pale avèk madanm mwen, ou mèt tann mwen la m ap pase pou m al mete w kote m te jwenn ou an. M ap vini papa. Enben ok m ap tann ou wi men. Enben ok baz. Ah, pran pran sou mwen menm. Sa k pase man? Kote nèg mawozo sa? Kounya mawozo ap mache avèw, ou menm jan avèl tou, lò de mwa pretan ke ou son lòl epi tou ou vye vye bagay sa konn fè moun fè moun de. Kounya pase kote wap mache avèk vye mouche sa, pa pale avèm nan tande, pa relem nan telefòn, bliye nimewo kay mwen, kote ou vin lakay mwen tou, map rele lapolis pou ou. Dayè bliye kontak mwen, bliye, bliye m di w bliye m, pa janm pa janm pale avèm nan tande, pa pale avèm. Oh, oh, sa w gen la menn ou vini deprime konsa menn? Yo, wè sa w fè? W ap fè m pèdi madanm mwen menn. Ah, e pa fòt mwen monchè, paske ou konnen ou vini a fanm nan menn, m te vle plen tèt fanm nan menn. Ah monchè, yon fanm devan w nan menn pou annik pale avèk fanm nan menn, pou pale a fanm nan byen ou fè tenton menn. Ebyen menn, m te vle pale avèk fanm nan menn pou yo wè se de bon flannè n ye menn, jan m t ap depoze a fanm nan la menn. Ah monchè, yo, kòman w kote m te jwenn ou? Ban m al fè kote m te jwenn ou. Ah monchè, gad jan misye menn.